Ayisyen toupatou dans le monde entier, lapè Bondye avè w. Jodi an, yon videyo avèk yon sèvitè, yon etranje trè espesyal ke ou menm ou pral kontan tande e kontan gade l. Menm si ke w ta wè ke li menm li, donk anviwon 35 minit, pran du tan w gade l, se trè trè enpòtan. Nan videyo jodi an, sa ke n vin pale se yon pastè, yon sèvitè de Dye ki li menm t ap prezante nou, donk kòman ke yo menm nou, l ap pale nou enpe de Ayiti. Kote ke Ayiti sòti, kote ke li jwenn non sa a, e se si poukisa egzistans Ayiti. Pastè sila, li menm li di, genyen, daprè li menm, se yon sèl prezidan li te wè ki te gen chans pou te ka retire Ayiti. Men malerezman se pa sa ke l te fè. E l di, e depi lò tou li fon kanpe, li pa pale, li pa priye pou Ayiti ankò. Zanmi m, fanmi m toupatou sur la terre, ankò yon fwa, pran du tan w. Gade videyo sa a, se yon pastè afriken e li di anpil bèl bagay ki trè enpòtan. Li mande, gen yon sèl bagay pou nou fè. Chanje konstitisyon peyi an, se pa li ki nesesè. Konstitisyon peyi an chanje li, ou pa chanje non peyi an, ou pa fè anyen. E l ap montre w gen plizyè peyi ki yo menm te chanje non yo deja. E la a yo jwenn chan, yo jwenn gou bouch yo. Ou menm k ap gade videyo sa a, kite m di w sa, Bondye beni w, Bondye kouvri w, e gras Bondye avè w. Gade avè m. E sa se peyi nou. Nou gen pou renmen l. Si nou renmen l, pa gen moun a vini di nou. Netwaye plaj, netwaye mache yo, netwaye plas enpòtan. An Afrik, Burkina Faso. Paske ou deside chanje non franse ou bay. E ma di ou, ki bay non Ayiti? Hein? Kisa? E ma esplike ou kòman non la li ne. Kòman non la li ne. Si bon bagay li ye, kenbe. Men si li move, kòmanse priye. Mwen batize nan Sendomeng 1999, byeneme frè e sè m. E anpil legliz ayisyen mwen gen chans pou patisipe oubyen pou vizite, yo pa fè seremoni espirityèl oubyen kilt espirityèl de debi jiska lafen si ou pa priye pou Ayiti. M konnen isi ou fè sa tou. Nan tout legliz yo priye toujou pou Ayiti. Amen! Toutalè m sòti di w èske gen kèk choz difisil pou Letènèl? Non. Non. Men èske depi lane sa, m konnen gen deja legliz, pakèt legliz an Ayiti, yo toujou priye pou Ayiti. Sa yo nan Kanada, lè mwen vizite Kanada legliz Filadèfi, yo priye fòtman pou Ayiti. An Frans, si gen legliz laba, yo priye. Lè m te ale Brezil, nou priye. Èske w konprann? Sendomeng, nou priye, nou veye, nou jene. Nou priye pou Ayiti. Pou le changement. Men byeneme, mwen fini rantre nan refleksyon, nan panse, nou priye plis konsa, men la situation est toujours difficile et grave. De l'année à l'année, il y a quelque chose qui ne va pas. Amen. Il y a quelque chose qui ne va pas. Amen. Paske lè Martelly m te arive Ayiti nan tan nan premye gouvènman Preval, e lè Preval sòti, Aristide tounen, Aristide fè dezòd li, Ameriken fè li sòti, e Preval tounen ankò. M ap priye, Letènèl, fè kèk choz avèk Preval non. Pou wè si li kapab wè limyè pou pran desizyon pozitif pou peyi sa a. Nou priye, nou priye, nou priye. Men, byeneme frè e sè m, lè Preval gen pou sòti, finalman, men manda li fini, li gen pou sòti, ou di Martelly gen pou vini, m di, ah, Letènèl, kounye a, ou va travay avèk sèvitè sa, paske li chantè, li ale nan plizyè peyi, li wè plizyè bagay, sèvo li devlope, li konnen kòman abòde piblik, kòman fè choz. E Senyè, le sèl prezidan nan depi Ayiti pran endepandans ki gen plis chans pou chanje Ayiti. Si w pa konnen sa. Sa gen plis chans, Aurélien Martelly. Paske tranbleman de tè pase nan tan Préval. E li vini eritye toutes les aides du tout les pays. Se Martelly ki li pase nan gouvènman. Byeneme, lè mwen ale Ayiti, lè Martelly sòti, m gen wont devan Sentespri. Martelly pi pi pase Préval. Sa li fè? Non sèlman li vole tout kòb sa, li fè gouvèneman e senatè dominiken pou ale vole kòb la ansanm avèk li. Rekoni piblikman konsa. Klè konsa. E mwen di, si ak pèp Ayiti tou, pèp ayisyen tounen Martelly nan pouvwa ankò, m pa priye pou Ayiti ankò. M pa priye ankò. Paske se pa bon. Paske tout est clair. E li konnen si kèlken vini ki pa dakò avèk sa li fè yo, la mete li an prizon. Gade ki moun li mete. Pli pi pase. Finalman, m di, Letènèl, gen kèk choz ki va pa. Pale. E sa mwen vle pale w kounye a. Si w vle grave l, grave l. Pran selilè w grave l, sa m vle di kounye a. Trè enpòtan. Trè, trè enpòtan. Byen, an nou rantre kounye a nan pawòl, paske nou pa kapab pale sijè san pawòl de Dye. Amèn. Amèn. Paske tout bagay nan pawòl Bondye. Pa gen ryen pa nan isi. Tout est là, tout est là, tout est là. An nou chèche Jan 15, vèsè 18. Jan 15, vèsè 18. Li di nou konsa, Si le monde vous haït, regardez bien mo la, liv mwen an fransè. Si le monde vous hait, sachez qu'il m'a haï avant vous. Sa vèsè sa di nou? Tout kote Ayisyen pase, ou gen dwa pou rayi l. W a demande poukisa? Premyèman, non ou pòte. Ce n'est pas que ou nwè. Nwè. E gen anpil nwè isi. Jamayiken yo nwè. Dominiken yo nwè. Gen nwè tout nwè. Si m di w chinwa nwè, w a kwè? Gen chinwa nwè. Wi. Nwa, nwa, kòm koulè w. Chinwa. Ahan, gen nwa tout kote. Ce n'est pas que ou rayi paske ou ayisyen. Paske ou ayisyen. Paske ou ayisyen. E Ayiti atache w avèk Dahomey, si w poko konnen. Ke nou menm, desandan nou te si, nou elimine l. Nou elimine l. Jenerasyon sa, nou elimine l. E nou pran sa yo rele Benen, Beni. Pa gen en sèl Ameriken a di m Dahomey, non. La di m Beninwa. E m a di m Beninwa. Lè m di m Beninwa, sa ou kwè m antren de di? M antren de konfime sa m ye. Amèn. Lè ou di ou Ayisyen, m antren de konfime sa ou ye. Amèn. E sa, ki mo la siyifi? Se mo an franse. M a di w, se mo an franse. E m a di w kòman mo la li ne. E fason li ne. E li deveni peyi pou ou jodi a. Prete m atansyon, frè e sè. Lè franse sa yo, move sa yo, ou ale ramase lè Dahoméyen kòm esklav pou ale, pou vann sa a lèzanglè. Pou vann sa a lèzanglè an Ewòp. Men lèzanglè sa an Ewòp, ou pa bezwen yo. Ou bezwen yo an Amerik. Lè ou gen, kote ou gen tè pou travaye e pran richès la, ale fè rich an Ewòp. Vwala sa li ye. Dahoméyen sa yo, se nè pa premye bak li ye. Plizyè bak, men pri bak deveni Ayiti se dènye bak. Ou ramase sa yo, pli gran pati Dahomey, ou sanble yo nan rès kote ou veni sanble yo nan Dahomey, e de Dahomey ou pran pou amene nan Aljeri. qui est notre pays au nord de l'Afrique. E esklav sa yo pa gen youn nan yo rantre an Frans. De l'Algérie au nord de l'Afrique, yo pran yo pou amener directement en Amérique. E yo touche kòb nan men les Anglais, les Angleterres, konnen kòm Londres. C'est eux qui achètent nan men yo. Arrivé sur la mer, écoutez bien, voilà comment Haïti né. Arrivé sur la mer, ou poko rantre au port, sur la mer, ou fè signal, ou na ka ouvri pou yo pou rantre. Ou di ou pa ouvri pou yo. Bak sa, ou pa rekonèt li. Pourquoi? Les Français ont allé ramasser les Dahoméens mélangés avec les autres pays d'Afrique. Ou pa avèti l'Angleterre s'il veut acheter yo. E lè ou prèske arive an Amerik, ke ou avize les Anglais, les Anglais di non, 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 nou pa bezwen. Sa les Anglais en train de faire, en train de rejeter la marchandise. Nou la, legliz la, ou rejeter la marchandise, qui sont les esclaves. Puisque ou pa vle ouvri pò la pou yo, ou reste anlè lamè. M pa konnen konbyen moun isi gentan vwayaje sur la mer. Dans la journée, pa gen gwo pwoblèm. Men depi le maten kòmanse la, gen yon van ensipòtab an lamè. Ou reste la anpil mwa, anpil ane, atann ou ouvri pou yo pou rantre. Lè ou rantre nan o pò, se la ou kapab debarke les esclaves atè. Men, puiske ou toujou nan lamè, pèsonn pa kapab debarke. Kote ou fè nesesite yo? Ou ka pa imajine. E ou pa pou kont ou. Genyen Fransè avè yo. Ou la? Fransè sa yo, ou antren de pase mizè menm jan kòm les esclaves. Si Fransè sa ou genyen pou bay non nan bak sa, ki non ou kwè ou kapab bay? E mwen di w, mo Ayiti la, se la li ne. Sa dirije bak la, lè li rele an Frans, sa nou va fè avèk esklav sa yo, avèk tan nan pase anlè mè a? Se sa ou demande li menm, ke lesklav wa pale. Les esclaves haï. Paske ou pa kapab tounen Afrik avèk sa. Paske ou pa konnen kote ou pou ranmase yo. Ou pa gen kote pou mete yo. An Frans, non, pa amene yo. Amerik, non, pa amene yo. Mo haï la, se yon mo an franse. Li ekri HAI trema. Lè I gen de pwen anlè, ou rele sa I trema. Trema. R, se le vèb la sa. Vèb haïr. Vèb haïr. Si ou konjige li, ou va jwenn fasilman Ayiti. Chèche konjige li nan tan ou vle, ou va jwenn Ayiti. De ki bak ou a pale? Bak haïr. A pale franse. Franse li ye. Voilà comment Haïti né. E moun ou tradui, moun ou tradui franse a les Dahoméens et à les autres, à les autres esklav yo ki ne sont pas Dahoméens, paske gen ki ne sont pas Dahoméens. Moun sa yo, ou pale kreyòl. Moun sa yo, ou ranmase yo an Guinée Conakry. C'est un autre pays en Afrique. Un petit peuple. Nou kapab di fait par les Français. Men ou gen lang natal yo melanje avèk franse, vwala ki bay nesans kreyòl. Bay nesans kreyòl. Tout kote ou jwenn nan Amerik, ou pale kreyòl, moun sa yo sòti Ayiti pou ale laba. Ayiti bay nesans Sètadi ou sòti kòm Ayisyen, ale laba, ou devni sitwayen laba, ou pale kreyòl. Sinon, vwala kòman kreyòl li menm la, li ne. Moun sa yo, ou pran mo sa kòm peyi. W a di kòman nou arive ateri nan il sa. Il sa, kote nou di kounye a Ayiti, il sa yo te rele li Espanyòl. Se Espanyòl li ye. Isla Española. Kounye a la, li apatyen a Lespay. Et voilà comment la France, avec la menace des Français anlè mè, ou pa konnen sa ou va fè, ou antren de mouri, ou antren de tonbe malad, nou menm tou. Ou gen pou chèche solisyon, ou fòse. C'est ça les Français demandaient à les Espagnols une portion nan tè sa pou mete bak esklav yo. E lè bak la ateri laba, ou bay tèl kote a yo. E se konsa Ayiti ne. Byeneme frè e sè, lè mwen arive Ayiti, mwen demande, Ayiti, sa li siyifi? Yo di wo montay. Se pa vre. Se pa vre. Vwala kòman Ayiti ne. E non sa se pa bon. Vwala poukwa Jezi di nou nan vèsè 18, Jan 15, vèsè 18, li di konsa, Si le monde vous hait, le monde kapab rayi w, men le mal est que si ou menm ou rayi tèt ou, si ou menm ou rayi tèt ou, Bondye pa kapab fè anyen pou ou. Vwala poukwa lapriyè nou fè pou Ayiti pa janm fè absoliman Ryen. Kite moun rayi w, se pou Letènèl ou ye. Men si ou rayi tèt ou, si ou rayi tèt ou, sa Letènèl kapab fè pou ou? Nou, chak grenn Ayiti kapab, Ayisyen kapab kanpe jodi a, ce n'est pas Etazini ap vini chanje non sa pou ou. Li pa janm fè sa. M montre w deja gen de peyi an Afrik ou chanje. E pa gen peyi dans le monde pli pwisan ke li ye pou di non, nou pa asepte non sa. Non, pa gen peyi, dwa li ye ou gen. Nan Jenès 2, de 19 a 20. Dwa li ye pou chanje non peyi w. M pa renmen l e m pa vle l. Amen. Lè ou chita, ou chanje non peyi sa, pa konnen kounye a ki direksyon w pran. Pwoblèm ce n'est pas la terre. Pwoblèm ce n'est pas kreyòl. Bien-aimé frè, pwoblèm Ayiti genyen, ce n'est pas la terre, ce n'est pas kreyòl. Pwoblèm se dezòd. Èske ou konprann? Se dezòd. Pa gen ryen fonksyon nan mitan dezòd. Dezòd la kòmanse, ou kapab konprann, depi sur la mer. Finalman, ou jwenn kote blan ou a fè sa ou konnen fè. Men lè Ayiti fini pran endepandans, sa fè plis de 200 zan. Kilè la chita pou chanje non sa? Ba yo dat, Benen chanje Dahomey, nou chanje Dahomey. E jodi a, jenerasyon ou chanje, m pa konnen si w ap viv toujou, men jodi a gen jenerasyon pa konnen non sa ankò. Si nou menm papa, manman, n ap viv, n ap viv Ozetazini kote nou ye, Kanada, Frans kote nou ye, Chili, Brezil, nou pè pou tounen nan peyi nou nan kondisyon li ye. Sa peti a leve anba nou yo, nou va di yo. E moun yo laba antren de tiye antre yo. Ou gen pou fini. Èske ou konprann? Ou gen pou fini. E pitit nou fè yo, menm si nou menm nou mouri, pitit nou fè yo. Èske ou pa pèdi? Ou pèdi. Ou deveni Ameriken nwè. Paske depi ou fè yo, nouvèl ou atann nan peyi w, ou pa kapab pran, amenn yo pran risk sa pou yo. Mete yo nan danje sa. Ou chwazi reste trankil isit e finalman Ayiti disparèt. Vwala chemen peyi a pran devan nou. Men m ap demande w, èske w renmen Ayiti disparèt? Oubyen nan tan w sa a, ou kapab pale avèk frè w? Nou chanje non sa. Lè ou chanje non sa, ou va chanje konstitisyon. E tout moun va viv an pè. Amen, amen. Si ou chanje konstitisyon, ou pa chanje non, ou pa fè absoliman anyen. Amen. Paske jiska prezan, non sa, non Dahomey, pa fè efè nan lavi nou. Nan tan Dahomey, ou te tiye avèk fetich. Men nan tan sa, ou ap tounen tiye avèk dè zam, dè kouto, dè pyè. Fason l ye, li move. Èske w la? Jan l ye, toujou move. E nou vle ou kapab reflechi. Si nou wè nan Lik 6, vèsè 7, wi, Lik 6, vèsè 7, pawòl Bondye a di nou, Lik 6, vèsè 7, Mais je vous le dis, Et vous, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis et faites du bien à ceux qui vous haïssent. Vèsè sa, bien-aimé, gade li byen. Comment faire du bien si ou menm ou antren de rayi tèt ou? Kòman? Kòman ou kapab enmen ou menm enemi tèt pa ou? Frè e sè m, kòman ou kapab fè sa? Kite m di ou, ou kapab di, bon, mwen menm, depi m fèt, m kretyen, nan levanjil m ye, m pa janm fè mal a pèsonn, m pa sòti nan fanmi movè grenn sa yo. Nou toujou viv respè youn a lòt. Kite m di w, pa gen tè san moun ki kapab deveni peyi. Si gen tè pou deveni peyi, li bezwen moun. Èske w la? Amen. Si ou viv Ayiti, malgre sa mal ap fè moun ou gen lespri sa w antre fè e ou kwè ke ou bon, epi mal sa yo pa tache w, w antre jwe tèt ou. Chak vrè Ayisyen fè pati pèp ayisyen. E pèp ayisyen fè nasyon. E nan drapo di linyon fè lafòs. Ki fòs ou bezwen? Fòs pou le byen oubyen fòs pou le mal? Dèfwa nou kòrije konpòtman nou e nou note li 100 sur 100. Men, si w kite 0 devan 100 sa la deveni 0 sur 100. Èske w konprann? Moun ou kalkile, ou fè, ou bay 100% sou tèt yo, Bondye antren de kite 1, ou mete devan la, kòm 100 pou ou, 100. Non. Li antren de deveni 0, 0%. Poukwa? Kòm Ayisyen. Poukwa? Pa reponn non, sèlman il faut réfléchir, il faut penser. Lè ou fèt an Ayiti, ki jou ou ale nan plaj e ou pran balè, pa benyen dans l'eau non, sinon ou pran balè pa pou netwaye tout les déchets zòt moun ou fè devan plaj la. Pa reponn non, sèlman reflechi. E si ou yn fwa fè sa, ou pa janm fè sa. Kilè ou ale nan Pòtoprens, nan mache genyen nan ri lantèman, e machan yo ou fini fè mache ou ale nan kay yo ou kite tout dezòd sa, ou pran balè konsa. fè sa? Yo konnen katye kote ou viv. Katye kote ou viv, plas nasyonal la, tout moun chita pou pran van, pou repoze, pou regarder la nature. Une fois ou ale plante zab, transfere nan devan Letènèl kòm sitwayen ayisyen. Se ki vle di tout moun patisipe nan mete Ayiti ye, e ou pa rann kont. Ou atann gouvènman an ka fè sa, gouvènman an ka fè. Ki eli gouvènman? Se ou. Si gouvènman pa fè l, fè l. Ou pa vle ou di gouvènman pa fè l, gouvènman pa fè l. Èske ou konprann? Se ki vle di, d'une manière ou autre, ou apòte d'une manière négative a peyi sa e nan kondisyon sa li ye. Men depi ou pran, e sa se peyi nou, nou gen pou renmen l. Si nou renmen l, pa gen moun a vini di nou. Netwaye plaj, netwaye mache ou, netwaye plas enpòtan. Pa gen moun ka vini di ou sa. La sòti nan ou. E li pa janm sòti nan ou. Ou di gouvènman. E gouvènman, lè ou te konnen mesye sa a mache a pye. Depi li deveni depite, senatè, li achte machin blende. Wa di li na ka vini baleye laplaj pou ou kounya? Non. Lè wa fè l, e li poko depite, senatè, ou di an nou ale fè l, li ka pa di an, jodi a ma fè jan. Men lè li monte nan bèl machin li, ou pa kapab apwoche. Rezon pou lakèl si w atann gouvènman chanje sa pou ou, li pa chanje. Chanje ou menm. Byeneme frè e sè, Ayiti nan moman pou deside. E desizyon sa, pa espere sa nan moun blan. Silvouplè. Pa espere sa. Mesaj sa, depi gen chans, tout legliz ayisyen ou envite m, m a santre sou mesaj sa. Amen. M a santre sou li. Si gen yon mesaj aprè, Sentespri kapab ban mwen, li ka ban mwen, men depi ou envite m, m a pale w de sa. Paske un jour les Dahomeyens, jeunes Dahomeyens, o chita, o di, sa nou pa dakò avèk non sa. Li pa di peyi tout moun konnen peyi de fetich. Se youn nan legliz gen legliz Pantekot pi gran de Lafrik. Ane 2012 lè mwen ale, ou envite m. Pami les plus de 60 pastè, ou sezi kouman m a bay glwa Letènèl. Men ou pa konprann poukisa m a kriye, glwa Letènèl, glwa Letènèl. Ou pa konprann. Paske nan dimansyon, ou pa ka pa konprann. Que le pays est connu internationalement comme le pays le plus féticheur est devenu, en train de devenir le pays ki kwè nan Bondye. M pa di w pa gen jiska prezan les féticheurs gen, men la plus grande partie ou en train de sortir dans l'obscurité paske la lumière de Jésus veni nan peyi a. Li kapab arive. Mwen ale Ayiti, mwen ale nan Kap, mwen wè kote ou adore Letènèl dans le au terrain. Au terrain. Mezanmi, pastè envite m ke mwen menm nan ka vini regade. Vin gade. Se stad kote ou jwe balon, se la ou fè kilt. Gran gran zegliz an Ayiti. Ou priye toujou pou Ayiti. Men gade. Ki chanjman li ye? Ki chanjman vini? Non. Byeneme frè e sè, pou konkli, m pa pran plis tan nan men w, m a li Jeremi, ou konnen deja listwa de Jeremi, lè pèp li nan dezòd nan zye Letènèl, e Letènèl gen pou pini yo. Jeremi, Letènèl itilize l de tout fason pou avèti yo, pou di yo, Fò pa nou fè sa. An nou chanje. An nou chanje. Ou vle pa chanje. Jeremi ap priye a Letènèl, 19 et 17 à 19 di konsa, Ah, Seigneur l'Éternel, voici tu as fait les cieux et la terre par ta grande puissance et par ton bras étendu. Rien n'est étonnant de ta part. Tu fais miséricorde jusqu'à la millière génération et tu punis l'iniquité des pères dans les seins de leurs enfants. Après eux, tu es le Dieu grand, le Tout, le Puissant, dont le nom est l'Éternel des armées. Tu es grand en conseil et puissance en action. Tu as les yeux ouverts sur toutes les voies des enfants des hommes, pour rendre à chacun selon ses voies, selon le fruit de ses œuvres. Seigneur, une fois de plus, nan non Jezi, Seigneur, nou wè sa listwa di nou dans la Bible e sa nou antren de viv kòm peyi. Seigneur, ou konnen la nesans, ou patisipe lè ou te sòti an Afrik pou direksyon an Amerik, Seigneur. Si ou pa te avèk yo, malgre se movèz ide, movèz atitid, move konpòtman Franse yo ap fè avèk pwochen nwa yo, Seigneur, ou patisipe, Seigneur, d'une manière pour ne pas que tout le monde se périt dans la mer, Seigneur, ou gade vi chak moun, Seigneur, e ou pèmèt un jour ou kapab desann bato sa, bak sa, Seigneur, pou fè un peyi, Seigneur, moun bay non sa, il a le cœur méchant, le cœur mauvais, cruel, e li bay non, e non sa, Seigneur, jodi avèk frè e sè m yo, nou mete tèt nou dakò o non de Jezi pou di w nou pa renmen non sa, paske non sa, Seigneur, li pa antren d'apporter rien de bon. Non sa, Seigneur, pa glorifye non w. Non sa, Seigneur, o Dieu Tout-Puissant, ou pa pran glwa nan non sa, Seigneur. E mo sa, Seigneur, nou konnen, Seigneur, lè nou analize mo sa, Seigneur, se move jan li sòti nan bouch Jezi, ke li menm ou rayi. Men moun rayi li yo, Seigneur, li renmen yo. Pè Toupwisan, twa fwa sen, mo sa, Seigneur, nou pa renmen l. E nou vle kondane sa. E nou vle antere l. Men nou bezwen èd ou. Nou bezwen èd ou, Seigneur, avèk jenerasyon sa, Seigneur. E sa ou antren de regade, sa ou antren de wè ap pase, Seigneur, nan tè sa, o Dieu Toupwisan. Papa nou nan syèl la, Seigneur, Labib di nou, Seigneur, zye w, Seigneur, wè tout kote sur la terre, Seigneur. Ce qui veut dire, ou wè tout sa ap pase, Seigneur. Men, Seigneur, ou bay nou dwa tou, Seigneur, e pouvwa pou chanje non bagay nou wè ke ou pa bon, Seigneur. Oh, Seigneur, e pèp deside chanje non kòm le Bénin, Seigneur, ou beni. E m demande w, Seigneur, menm aksyon tou pou peyi sa, Seigneur, oh Dieu Tout-Puissant. Seigneur, oh Seigneur, m santi mal lè m tande movèz nouvèl sou peyi sa, Seigneur. Oh, m demande w sa ou kapab fè pou nou. Seigneur, jodi a, Seigneur, jenerasyon nou kapab pran desizyon chanje move bagay sa yo pou le byen, oh Dieu, e ou va pran glwa nan yo, Seigneur. E m konnen, Seigneur, depi moun mete tèt yo ansanm pou chanje de move a byen, tou gen ou bay toujou apui pou yo, Seigneur. Nou bezwen apui ou, Seigneur. Oh Dieu, bay nou, Seigneur, jiska mentnan, Seigneur, fòs. Fòs e refleksyon, entelijans pou panse, non avèk rapidite, sinon avèk le kalm, avèk lapè sèl ou kapab done, Seigneur. E pèmèt, oh Dieu, chak grenn sòti nan tè sa, kote ou ye, kòmanse panse pozitivman, Seigneur, du peyi sa, e apòte. Grenn sa ou gen pou yo, pou mete ansanm e rekonstwi peyi sa. Pou ou menm, Letènèl, il n'est jamais trop tard, Seigneur. E nou konnen sa. Depi nou pran desizyon, ou va montre nou ke vrèman, il n'est jamais trop tard. Aidez-nous, Seigneur, au nom de ton Fils Jésus, lui qui vit et règne pour des siècles et des siècles. Amen. Amen.